Sa fèt Dr. Dud nan kay la, Dr. Dud nan kay la. Nou fò, nou gen yon lòt tranzaksyon la de 300 dola. Yon moun Ayiti ki achte 300 dola. Yon moun Chili ki achte 300 dola Bitcoin nan men nou. So 300 dola koute l 30 dola frè, so 300 dola pou 330 dola. Then nou voye l pou li, lan mwens ke 10 minit li jwenn li. Ok, so ay kote l di mèsi, epi n di yes. Ok, so sa se youn nan sèvis ke nou bay yo, sa se sèvis, sa se sèvis e cash pick up. Sa se sèvis cash pick up an bank, bank a Bitcoin. Ok, so sa se sèvis bank a Bitcoin. Ok, so li te voye l sou ni sou bank, li te fè yon direct deposit pou nou. Yon direct deposit an fransè, direct, yon depo dirèk. Yon direct deposit li te fè pou nou, epi nou just voye kòb la ba li sou adrès Bitcoin li. Ok, so li te ban adrès Bitcoin li. Sa e adrès Bitcoin li, kote n ap gade la, ki kòmanse pa 19 NZ la. E nou voye l pou li. Ok, so lan mwens ke 10 minit li jwenn li. So se lan sans sa ke si w Chili ou Sendomeng, oswa Meksik, Ajantin, kote w ye a, si w ka voye kòb la, ou ka fè yon direct deposit sou bank nou, epi nou menm n ap achte Bitcoin nan pou nou voye pou ou. Frè a se 30 dola, w ap jwenn li lan mwens ke 10 minit. Ok, so lan 30 dola nou tou peye frè ke n ap voye kòb la pou ou, paske w konnen, men kijan Bitcoin nan fonksyone. So, si yon moun ap achte Bitcoin pou ou, kòb l ap achte Bitcoin nan, li peye yon frè, ok? Li peye frè pou l achte Bitcoin nan, li peye yon frè pou l voye l pou ou. Ok, so si, ya, se konsa sa fonksyone, ok? Sa se te cash e bank a Bitcoin. So, depo, direct deposit bank a Bitcoin. Ok, sa nou gen paj Facebook nou, n ap poste videyo sa sou paj Facebook nou tou, ki gen 2500 moun ki sou li, ok? N ap poste sa sou paj Facebook nou tou, and then, si w bezwen kontakte nou, w ap ekri nou, pa rele nou, w ap ekri nou lan +1 443 443 585 09 70. Nimewo sa se pou ekri sèlman, pa WhatsApp nou sèlman, pa rele. Ok, paske nou gen anpil bagay n ap fè, nou pa gen tan pou nou pale anpil avè w. Ok, so, lan telefòn avè w. Men si w ekri nou, n ap reponn ou. Si w voye voice, n ap reponn ou. Menm si w wè n pran tan, n ap reponn ou kanmenm, paske nou reponn tout moun. Ok? Se te Dr. Droid, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. N ap kòmanse poste videyo pi souvan kounye a, paske nou kòmanse regle kèk bagay. Gen, ou konnen e biznis n ap fè, gen de moun nou dwe, n ap remèt, ou konprann, gen kòb nou pèdi, envestisman ki te fèt. So, gen kòb ki te pèdi, n ap remèt. So, se sa fè nou pa t fè, nou pa t poste videyo souvan, men pou kounye a, nou kòmanse ap jere bagay yo, nou pral poste videyo vrèman frekaman, like constantly, n ap poste videyo, n ap vrèman konstan lan poste videyo kounye a. Ok, so se te Dr. Droid, nou fè yon transfè de 300 dola e bank a Bitcoin. Ok, kontakte nou lan +1 443 585 09 70 si w ta bezwen sèvis nou. Bye bye, ciao ciao, nan yon lòt fwa, yon lòt videyo.